Nan dènye ti pale m te fè avèk kèk kliyan, m reyalize ke anpil nan yo pè angaje yo nan mortgage. Like, yo pa vle gon bill pou y ap peye yon kay chak mwa. Poutan li ok pou yo, pou yo ap peye lwaye. Which is, avèk menm kòb sa w ap peye 1000 dola, 2000 dola, 3000 dola, jiska prèske 4000 dola pa mwa pou yon kay ou lwe. W ap peye mortgage pou yon lòt moun. Ou te ka itilize lajan sa pou achte pwòp kay pa w, epi ou fè yon lòt moun menm ede w peye l si w te vle mete l nan lwe. Si w ta renmen konnen plis sou kijan w ka itilize kòb ou genyen pou achte pwòp kay pa w, si w se first time buyer, mwen ka ede w. Non pa m se Jefferson. Ekri m kounye a oubyen rele m sou 754 367 22 85. M ap ka ede w achte premye kay pa w la. Kòb sa w ap itilize pou w peye mwa kay la, ou ka itilize l pou mortgage pa w, pou achte pwòp kay pa w, pou kreye asset pa w, olye w ap peye asset pou yon lòt moun.